Misye fouye l bò kòt mwen. Kòmsi pou m pa, pou si m gen ide rele nan twòl la, ou wè sa m ap di w lan. Kounye a nèg yo fouye zam nan bò kòt mwen, epi sa k bò Alex la bay. Kounye a lè n ap moute, lè y ap moute, y ap moute, yo pral peye tòl la. Misye desann ti pwent vit lan, tou piti misye peye pou yo pa wè vizaj li. Sa k ap kondi a gon kachmi. Epi menm bakòp sa k t ap swiv nou an ralanti nan wout. Epi gon Mazda, gon Mazda k antre dèyè nou. E Mazda sa ki pral bote ba nou. Epi lè n rive nan raje a. Lè n rive nan raje a, yo mete tout moun kouche atè nèt epi zam nan tèt nou, yo etèn tout limyè machin yo. Bon la mwen m gentan wè m mouri, ou wè sa m di w lan paske m yon kote m pa pale lang, m pa pale lang nan, sa fè 1, epi y al yon kote avè m m pa konnen, epi kiyès k ap fè kaka ankò e polisye menm. Donk m pa ka replike. M di nèg yo, kèlkeswa sa nèg yo mande, bay li, il sifi ke nou soti an vi. Mwen menm tout lè nèg y ap moute a, Sèl sa m di, m ap gad ki bò nèg yo pral avè m pou m ka soti pou kò m si m gen lavi. Oh, nèg rive papa, nèg yo mete tèt nou nan mi an papa, yo met zam nan mouda, yo met zam nan mouda tèt nou papa. Bon la tout nèg ap tann lanmò epi machin ap bote bay. Machin ap bote bay. Yo pa menm fouye malèt, yo pran tout malèt yo nèt. Valiz ki te gen kòb mwen gen tout pyès enpòtan. Bon chans pou mwen wè paspò m, men paspò a e pa si l te nan pòch mwen menm, pase sou wout lan, lè yo kanpe m pou m moutre m legal. E sa k fè wè m pa pèdi paspò a frè m. Apre sa frè, lè yo apiye n nan mi an, nèg y ap bote bagay nan machin nan, bote bagay nan machin nan, yo ale, aprè yo tou ale a tout bagay nèt, y ale a machin nan, y ale a kòb, y ale a tout rad nou nèt, tout bagay. Kounye a yo, m gon tenis, on bout pantalon, on mayo, on fèy boksè nan mouda m. Depi lè m. Nèboule m menn. E on deklarasyon m al fè, m fin fè deklarasyon an. Frè m, Ti Jak! M fin fè deklarasyon an epi Fantom di m pote l ba li, l ap fè foto l voye ba on kolonèl e sa m sot fè deklarasyon an la menm. Yo, bagay la pase, jan bagay la pase a pa gen moun ki pap pran nan kou sa. Ou wè sa m di w lan? Pa gen moun ki pap pran nan kou. Rete 18 minit konsa pou m antre kapital. M te ka ret 18 minit pou m antre kapital. M sou yon zòn ki rele Bani. Kounye a m ap peze a 90. E yon patnè m k ap kondi, Peti Chèf. Misye ap kondi. Nou te gentan a 90. Kounye a pandan n ap peze, n ap peze, bakòp la apiye sou nou. Men misye pa wè sa non e mwen di Alix, bon machin apiye sou nou wi menn, fè atansyon. Kounye a lè n gade n wè e polis. Kounye a nèg yo desann vit yo, nèg yo di nou kòmsi bagay pilate, pilate, kòmsi pou n kanpe. Kounye a lè n fè yon ti kanpe, nèg yo di n ap fè eksè vitès. Nèg yo di n ap fè eksè vitès. E nou konnen, nou konnen nou legal. E tou nòmal pou n kanpe pou lapolis. Ou wè sa m ap di w lan? Nou kanpe pou lapolis paske, o, o, pandan nèg kanpe, yo, machin nou nèg kanpe. Nèg k ap kondi an sipleman. Epi n gade nou wè 3 nèg sot anndan bakòp lapolis la, zam nan men yo. Yo met youn nan tèt mwen, youn nan tèt Alix, youn nan tèt Fabrice. Bagay, kounye a yo di nou swiv nan tèt Fabrice. Bagay, kounye a yo di nou swiv bakòp la. Kounye a men patnè m nan li pa gentan rale brek machin nan. Kounye a misye nèk leve pye l, machin nan ale. Kounye a nèg yo panse sove e kòmsi se tantativ n ap fè pou n ale, yo rale Alix, yo met Alix dèyè a. Kounye a men youn nan nou, youn nan yo pran machin nan, youn nan yo pran machin nan epi yo menm k ap kondi. Y ap monte nan mòn avè nou. Y al monte jous nan yon mòn. Epi, yo, lè nèg yo di e polis yo ye nan komisarya yo pral avè nou pase e pou eksè de vitès, yo kenbe nou. Kounye a mwen m di oke, pase m legal. M pa gen pwoblèm pou sa. O, lè m gade m wè nèg yo rive gon bakòp pi ba, nèg yo pa fè wout bakòp la menm. Lè nèg yo rive bò bakòp la, nèg yo retire kepi polis, yo retire djakèt polis, yo met zam nan fouk yo pou moun pa wè. Kounye a m di o shit m pran nan vòlè menn. Lè m gade sa menn, epi nèg yo kase tèt tounen avè m. Nèg yo kase tèt tounen avè nou, nèg yo moute, nèg yo peye tòl. Lè yo pral peye tòl la, patnè k gen zam nan, misye fouye l bò kòt mwen. Kòmsi pou m pa, pou si m gen ide rele nan tòl la. Ou pral pran souflèt, ou pral pran kalòt, ou pral pran, ou pral pran, ou pral pase yon pakèt mizè epi ou pral poli. Donk, Rutshelle se yon pwodui fini ke li ye. Sa vle di ke ou santi ke se yon ven, se yon diven, se yon bon kalite diven ke w ap bwè. Medjyn, Bedjine se yon pwodui brit. Li fèk ap vini. Donk, li nan pik, li poko menm, li poko menm pran pik karyè l, l ap vini. Sa vle di ke se yon moun, li gen siksè a, l ap byen jere tèt li, l ap fè ti kòb, l ap devlope, l ap chèche tèt li, l ap chèche stil li, l ap chèche fòm li, e avèk yon ekselant vwa, man, Bedjine nan, man, yo, fi sa gon vwa fi sa, man, yo, respect. Respect, respect, respect. M renmen, m renmen tout sa Bedjine fè nèt. Li di pa mande m anyen paske m renmen tout sa Bedjine fè nèt. Sof ke, m ap di nou ke li poko pran eksperyans. Pa konpare l avèk Rutshelle paske li pa gen mileyaj. Li pa gen mileyaj Rutshelle la. Li poko pase mizè Rutshelle la. Li poko gen, pa egzanp la a, pa egzanp, m pral di nou youn nan bagay ki muri yon atis. Se lè w ap mennen, epi kounye an ou kase bouch ou. ou chite, epi fò w remonte pant lan ankò. Pa egzanp, ou wè Roody, Roody, de lè misye kòmanse apre kanaval, ke misye te chanpyon kanaval, eksetera, Roody fè sa, a tout vitès. Ou wè la, se kounye an ke Roody in control. Sa vle di, gen de fwa misye fè ti bese, epi fò w travay pou remonte pant lan. Donk se sa k bon eksperyans lan. Jiskaprezan Bedjine konn yon grenn bagay, monte a. Donk li poko pran pant desandant lan pou l al stabilize l, pou l remonte ankò, e se sa k pral ba w pwodui fini an. Toutotan, toutotan ou pa, gen de mizè toutotan ou pa pase, ou p ap konprann sa m ap di a. Sa vle di ke lè w sòti nan konpa kreyòl tankou m, ou t ap mennen, epi pim! Konpa kreyòl kraze nan men w, biw, epi w oblije remonte ankò a kreyòl la. Lè w rive nan kreyòl la, epi pim! Ansito kite, eksetera, epi w redesann ankò, epi w remonte ankò. Epi kounye a, w ap cruise control, lè w se T-Vice, lè w se Djakout. Gen de frap ke w pran, se sa yo ki ba w. Lè w se Arly, pa egzanp, ki te kòmanse yon djaz avèk Gazzman. Piu, Gazzman kite. Tout bagay sa yo, se yo menm ki ba ou sa w ye a. You understand? So, Bedjine poko la. Bedjine, jiskaprezan, li nan pik montant lan. Li nan pik montant lan. So, sa ka pran l, ou ka sezi wè ke li pran Bedjine 5 an ankò, 6 an ankò anvan l vin poli, epi nou pral kontan wè l lè sa. Nou pral wè kòmsi Bedjine avèk yon klas, Bedjine ap jwenn tèt li, l ap jwenn sa l ap chèche a, l ap jwenn fòm li. But for now, she's a kid, man. She's a baby. Bedjine se yon timoun, man. Ou konprann? So, ann aplodi l, ann ankouraje l, ann ede l jwenn wout li, you know, ann apresye talan ke l gen lakay li a, paske yo. Men konparezon Bedjine Rutshelle la, li just initil. Se kòmsi m ta di w w ap konpare m a Medjy. Kòmsi Medjy fèk ap vini, meleyaj m gentan pran, bagay m gentan pran nan biznis la, epi yon moun ap konpare m a Medjy. I mean, li pa fè sans. M se yon pwodui fini. Medjy se yon pwodui brit. Okontrè, ankouraje Medjy, kore misye, sipòte misye, ede misye jwenn tèt li, devlope tèt li, ou konprann, eksetera. Ou pa ka, ou pa, I mean, li pa fè, li pa make sense, konpa. Ah, gen de nèg nan jenerasyon m. Twa ka chantè n ap gade yo la, yo pi gran pase m wi timoun. Antouka, antouka menm, menm granmoun menm, m pa gen pwoblèm a granmoun nan non menm. M pa gen granmoun nan, m pa gen pwoblèm a granmoun nan menm. Dayè m gen look granmoun nan. Wè, cheve blan bagay, konprann. Bèl ti cheve blan bagay. Lontan m te tèlman konplekse pou bagay cheve blan sa menn. M te konn met koulè papa. Lè m te lekòl papa, depi m vin a cheve blanch lan, nèg yo di e papa klas la m ye. Yo te konn fè m pase yon mizè lekòl timoun a bagay cheve blanch sa, m te oblije ap met koulè tout tan. Tèt mwen blanch lontan wi. Sa m panse de Wid? Ooh! Se son bèl talan. Wid son bèl talan. Wid son bèl, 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 bèl talan. Bèl talan. Monchè m apresye misye nan dènye, pandan misye solo a. Petèt ke dan Zenglen, ann di ke Zenglen t on ti jan fèmen kad la pou misye. Mete misye nan yon moul, yon direksyon petèt ki trè konpa dirèk, eksetera, patati patata. But m ap gade misye nan dènye èv ke misye ap sòti yo la, yo, misye is a mad talent man. Mad talent. I like him. M renmen misye anpil. E pa gen yon jan renmen la, jan renmen la. Rèd, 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 rèd. E kisa ankò? Ti Joe Zomò. Yo, Zomò, Zomò bon papa. Zomò bon papa. Mwen misye nan festival, ki kote nou t ale ansanm? Vèrèt. Mesye, m sezi bagay sa man. Mesye, this guy. Pa de talan nou pa genyen non timoun, nou gen anpil, anpil, anpil talan man. Ti Joe gen bab. Moun k ap mande m si m gen bab. Non, nou pa janm wè m a bab. M pa janm kite bab mwen. Nou konn poutèt kisa bab mwen pouse nwa e blan. E si m kite bab la, yon bò nwa, yon bò blan. So m pa janm kite bab. Depi lè m jenn gason, m pa janm kite bab. Paske la nwa, si m kite bab mwen, n ap wè la nwa, la nwa, la nwa. La blan e nwa, la blan e nwa. So m sanble yon dalmasyen. So m pa janm kite, m pa janm kite bab nan figi m. Ok, sa m panse de konparezon Roody Roodboy ak Kadilak Mesaje. De rejis, de talan, de talan, de mad talan. Kadilak ki son pwodusè anraje. And misye chèche yon liy ke m panse ki fè l byen. Misye jwenn liy pa l la, e Roody te deja jwenn liy pa l la. Konpare 2 nèg yo as what egzakteman? Talan, tou lè 2 gen talan. Pwodusè, m pa konn si Roody gen talan pwodusè, but m konnen Roody konpoze, men m konnen se Aspen ki fè beat pou li, ki fè whatever. M pa konn si, but Roody ekri, Kadilak ekri. Roody konpoze, Kadilak konpoze. Yo chak gen liy pa yo, yo chak gen bagay pa yo. Mentnan, konpare nan kisa? Nan stil de mizik Roody genyen yo, se pa stil mizik ke Kadilak genyen yo. Donk sa vle di ke stil mizik Kadilak fè yo, li pa mande efò kòporèl ke Roody bezwen li menm lè l ap jwe yon mizik. Pa egzanp, lè Roody ap jwe tranble oubyen l ap jwe, pa egzanp, kèlkeswa stil de mizik ke misye gen on stage yo, se pa stil de mizik sa yo ke Kadilak genyen. So, petèt ke nan pèfòmans Roody, w ap twouve ke Roody bouje plis, oubyen ke Roody se yon bèt de sèn, oubyen Roody, but se kalite mizik ke li pwodui yo ki fè ke li jere tèt li konsa. Sa vle di ke kalite mizik ke l pwodui yo mande pou l pèfòm konsa. Tandiske, pa egzanp, Kadilak pa fè kanaval, Kadilak, you know, Kadilak plis jwenn yon liy avèk Bedjine, epi kote misye ap, you know, misye ap pèfòme yon lòt jan. Donk, se pa lòt bagay. Sa m panse de Azi. Kòman, de ki Azi w ap pale? Asgard? Sa m panse de Asgard? A, pi gwo enjenyè son peyi a, man. E mwen k fè misye, e mwen k mete misye nan son, e mwen k montre misye fè son, bagay sa yo. Sa bagay, m gen de ti teknik pou m montre misye, men pi gwo enjenyè son peyi a. Asgard la pa gen manti ladan l non. Pi gwo enjenyè son peyi a. Sa e mwen k di l, Asgard se pi gwo enjenyè son peyi a, fini. Fini tou. Pa gon jenn gason la k nan nivo misye. Menm, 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 menm bagay konsa.